Ti Kendy lòt bò a, man. Yeah, man. Lè w fin pran pa Ladmèto a. Yeah, man. Yo bon sou misye, man. Yo bon sou Kendy, man. Yeah, man. Kijan yo bon sou Kendy la, man? Misye ap soti nan yon zòn patnè pa men, epi kounya l kwaze a de blòdè l, man, epi kounya blòdè yo nèg fon fason, man. Nèg yo bon sou misye, man. Nèg yo bon sou misye, man. Wi, nèg yo bon sou misye. Shit, man, m p ap ba w manti, man. Mwen bon sou mwen, papa. E pa youn nan bagay k ap fasil, frè. Bon sou John, e nèg nan vil m ye, nèg nan vil pa janm pran kou sa yo frè, e pa youn nan bagay k ap fasil menn. Mwen m p ap ba w manti papa, pou yon nèg bon sou mwen fò w leve bonè frè. Fò w leve bonè papa. Men mwen di w, nèg Pòtoprens m ye menn, m pa kwè yon ti mawozo ka vin pou yon ti vòlè bagay ka vin bon sou mwen. Nèg Pòtoprens m ye, kòman moun te ka vin bon sou mwen konsa papa? Kendy menn yo, Kendy kite yo bon sou li menn, so m pa t janm panse sa de Kendy non menn. Misye kite yo bon sou li menn. Mwen e pa youn nan bagay k ap fasil menm frè. Jamè. Pou yon nèg bon sou mwen frè, e pa youn nan bagay k ap fasil papa. Jamè monchè. Li p ap fasil pou yon nèg bon sou John. Ah misye yon ti blòdè misye ye. Hey! Hey, ti mawozo sa yo mesye, ki t ap pran pòz nèg lavil yo, pran pòz nèg lavil yo, nèg pa janm ka bon sou yo, pran pòz nèg lavil yo, m pral moutre jan nèg sa yo janm pral bon sou yo la. Yo pran pòz nèg lavil yo, nèg eklere, vòlè pa janm bon sou yo. Mwen menm DJ Skizz, jodi a m pral bon sou nèg sa yo la mwen menm. A kisa m, ou wè yo pa, a kisa m pral bon sou nèg sa yo la? M pral moutre yon bagay. Jodi a la, jodi a m pral bon sou nèg sa yo la. M pral moutre yon bagay. Jan m pral bon sou nèg sa yo jodi a la. Nèg sa yo m tande yon bout bwa m pral bon sou nèg sa yo. Nèg sa pran pòz nèg eklere yo, bagay. Yo, bon nèg bon sou mwen nan sans sa mon nèg. Nan sans sa, sa fasil. Pa kite m fè efò baz, pa kite m rale. Si m rale l pa bon pou mwen, sa li ye? Kisa li ye? Si m rale l pa bon pou mwen, kisa li ye? Kisa li ye? Si m rale l pa bon pou mwen, kisa li ye? Si m rale l pa bon pou mwen, ban m telefòn nan. Ban telefòn nan tou. Si m rale l pa bon pou mwen. Ey, sou kisa m pral pale a madanm mwen menm? Bon, sou kisa m pral pale a madanm mwen menm? Kèt menn. Sou kisa m pral pale a madanm mwen? Sou kisa m pral pale a madanm mwen? Kèt mesye. Kèt. Oh, apa yon baton misye bon sou nou. Chèt menn, apa yon bout baton misye bon sou nou menn. Kèt mesye. Oh, DJ Skizz. Sa k ap fèt papa? Kòman nou ye menn? Yo, may kontwòl ou nan peyi a. Háblame, háblame español, háblame dominicano. Ou pa pale, ou pa pale, ou gentan pa pale kreyòl. ¿Qué es ese idioma? Yo no entiendo nada. DJ Skizz, konbyen mwa, konbyen tan ke ou gen isit? Konbyen tan? 1 an ou fè gen isit ou gentan pa pale kreyòl la? Háblame dominicano, español, yo no hablo haitiano, yo no hablo creol, pero ven acá. Men, konbyen tan ou gen isit, DJ Skizz? Yo no soy haitiano, pero ven acá, concho, ¿y ese idioma? Si imigrasyon te vini, si imigrasyon te parèt kounya la, m t ap gentan konn si w pa pale. Pero ven acá, yo no hablo haitiano, eh. Pero ven acá, muchacho. Kòman w pa pale kreyòl la? Esplike m, nan ki sans ou pa pale kreyòl la? Yo no entiendo, yo no entiendo, háblame español. Kòman w pa pale kreyòl? Non, mwen fò w ta esplike m, esplike m nan sans ou pa pale kreyòl. 1 an ou fèk gen isit. Pero ven acá. M pa menm kwè w ko gen 1 an isit menm. Pero ven acá. Kòman ou pa pale kreyòl? Yo tengo documento, eh. Si imigrasyon te vin parèt la, papa, e lè sa m t ap wè si w pa pale kreyòl. Ay, muchacho. E lè sa m t ap wè si w pa pale kreyòl. Ou pa pale kreyòl. Mira, tú no entiendes, tú no entiendes. Háblame español, yo no hablo haitiano. Gade de jwèt, mesye. Misye pa gon bout papye nan mouda l, menn. Li gentan pa pale. Si imigrasyon te parèt la, menn. Depi imigrasyon te parèt. Woy, ti cheri, sa w genyen? Imigrasyon, imigrasyon. Imigrasyon, manti, pa imigrasyon nan peyi a. Nan moman sa, pa imigrasyon. Pa imigrasyon nan peyi a, nan moman sa. Yon zanmi ki te ansanm avè m la, yo pran l. On zanmi w ki te avè w nan peyi a? Wi, yo pran l, imigrasyon pran l. Nou pa kwè? Mwen pa kwè mwen menm nan. Ebyen, y a pran nou pou kont. Non, Dominiken, ou mèt rete, ou mèt rete. Dominiken, ou mèt rete. Shit, man, m pa wè sa m fè papa. Yo, nan pwoblèm sa manzè mete m la, man. Nan pwoblèm sa manzè mete m. M pa wè sa m ta fè nan sitiyasyon sa non, man. Shit, man, m santi m gen pwoblèm. Franchman, m santi m gen pwoblèm. DJ, sa k ap fèt, man? Sa k ap fèt, papa? Yo, kòman nèg ap frape, patnè? Nèg poze, nèg poze. Yo, may kontwòl ou, man, toujou nan baz la la, man, ap pase, pa janm gen kontwòl. E la m tou chita, e baz. E la m tou chita. Yo, kòman nèg ap bouje, man? Poze, poze, man, ou konnen. Pwoblèm, man. Yo, ou konnen ti fanm m te ansanm avè a, man. Kounye a, manzè vin ansent pou mwen, man. Kounye a, lè m al lopital a manzè, man, manzè fè sonografi, yo di m manzè yon tifi l ap fè. Kounye a, lè yo di m manzè yon tifi l ap fè, man. Mwen m poze m, m chita m ap tann tifi, men doktè a pale avè m menn, li di m piga m nan rive nan relasyon a manzè, yon bann se de bagay, paske l p ap rete m byen. Men ou konnen manzè yon fanm ki cho menn. Manzè tèlman ap jennen m menn pou rive nan relasyon avè l menn. Nan rive nan relasyon, li vin rive yon lè konsa menn, tèt li pa bon ap ba l pwoblèm menn, kouri tounen lopital la avè l menn. Lè m tounen lopital la avè l menn, doktè a di m konsa e pitit fi an menn ki ansent nan vant li menn. Kisa pitit fi ansent nan vant li? Konsa papa. Ya pitit fi a. E ou menm menn, pale m de ou menn, sa k tonbe? Tèt poze ou konnen menn. Ou konnen sou moto m te konn travay, m konn travay sou yon moto. Ya menn, sa k tonbe? Ou konnen moto a menn, pandan m nan yon blokis menn sou gran ri a la menn. Ya. Moto a trape nan yon machin menn. Ou konn machin nan, machin ki devan menn, te gen kowonaviris menn. Ok. Moto a trape ladan men moto a pran kowonaviris enfekte. Moto a pran kowonaviris enfekte. Kounya yo rele anbilans vin pran moto a menn, yo mennen moto a lopital menn, ou konnen menn. Shit man, m ale menn, m p ap ka rete menn, m ap ale, m lase. N ap ale frè, n ap ale. Ya, anpil love papa, anpil love.